Niga Rikoni, konsey prezidansyel, Claude Joseph e Moïse Jean-Charles tout merite bo akali. O-o, oh oh, aposèzi, ou pral di ma preche violons, non, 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 prasan, ralechez ou chita, mbral explike ou pou ki sa mdi ou sa. E wapwe, esko pa suppose rapide premanche tou pou defante tou paske la patri an darje. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, yò fè mè pat blòw, nò fi ki konseyè prezidansyèl, lesli Voltaire, oh padon, prezidant Voltaire. Mè chèr kompatriot, he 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 he, takouti toutous, la pflanè nan New York, te go reynyon ki tap deroulè, An prezidant brezila ansem avek premier minis gari koni nan chanbotel ou koni koman bagay yo ap fet. Ebyen freze se bieneme, misye sot kote, l sot si tou souet ou boukel pa mande, ki lan mok te touye lan pere, li tchoup la vole rentre. Responsab sekurite prezidant, l ou la di mesye, metode, bete, bete para fwer, bete, yo metem misye de yo oui. San suprise, freze se, mbra l'ekspliko dosye, nan bon ti ma mit. Pasa, pasa, nek ki pa jom fè ma sisi, jounen jodi, fè gwo seremoni mistik, nan piye papa nasyon an sou chan mas, jan jak de salin, frit jom an kote pal, nan okan pap mache ba imanti, le koze son boku. Rale chen zouchita konfantableman, fou ko zomi en fò pa ou rentre la kayou, se yon plezir, nou pral barou toutri pota isayou. Nan boti mamit, san retire et san mette. Neg nan konsey presidansyel. Vo lek gen minister an de gouvenman gari koni. Ki get ak kouri pre la pres. Ap rezume pou populasyon. Nan san jou gari koni an, me sal fèt tout merite Bwakali. Non! Mèdam matmanzèl zè mèsyè nou rive nou kafou, nou pa ka nan tètè lang ak pyes politisyèn koke mèdam. Yè, yeah. a gran detonman, mwen wè Claude Joseph, wè, debakè devan la pres, prezantè bilan premier-ministre Karikoni, pa dan sanjou l fè nan tèt peyi, bilan katastrofik, Me, Claude Joseph blie si andan gouvenman, li geye ministè lap jere. Depoutè de nek di ou pa borisit, yo ge moun nan tèt ministè, se pa travayop travay, se konkou volè kap ka fèt. Me, si ministè la pa baye rezultat, ou te vle pou lot la ki anle baye rezultat, e se chak ekip ki geye ministè pa yo se kon sa nap fèl, ban ti volè. Fa nou ki te volè? La nap volè, mesyè? Pas pièce moun qui tendent nous. Les nap séparés pour voir nous, pas pièces moun qui tande nous. Les conseillers président nou nan chamotel. les nous, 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 nan tout nous Men koun bez repase populasyon nan betiz, nou prezante <laughs> deran dan nou, ebi nou chita. <laughs> oui, nan eh, na montre populasyon sanjou katastrofik, men e minister ou la. Budget vote, page problem, chak don katite la jan nan men yo. Ki sa l fe? E, lovi ni pou di bilan katastrofik ou mwen. Fota di, ebi, dezojou di, mwen retire minister mwen yan an de gouvenman sa. Nou tout se vole, e populasyon mwen map di nou sa, mouman se mouman revolisyon liye, mouman se mouman pou peyi da iti, sot si nan sityasyon difisil, kalite vole sa, on bak akite wap flanè sou moun akor. Nan nou kle sou sa. Ou ke minister an de gouvenman, e pou ap vindi binan katastofik. E sekirite la vi chè patati patata, men emini sou an menm. Ki genyen kesyon sekurite nasyonal nan men nan. Eske fontia yo, yo kontrole? Non pa lavem, eske fontia yo kontrole? E sa tpi grav la jounen jodi ya, atmi niswa, moun sa yo ki te pren pos yo, se sel nasyonalist devan l'eternel yo, pi fon pase de sa lin. E nou te kwa yo freze se. Se tan do tan de, wipil soldat la meda iti, se la Frans ki pral pran sonen yo. Ban ti sou sou. Yo tout soufri yon sel maladi ki rele blankolik pe pa isyen. Ban esklav atalan, ban esklav salon. Non, freze se. Fa nou pa pe kase metnan bol yo, paske yo fe pou nou kase metnan bol. Yo nou pa ge rabe pou nou fe pou yo pa bor isi ki yo vol evre. Kamon kopren sa? Ou mwen avon vin bay bilan, asyre ou, ou getan retire moun ou an. Pas kon santi an le apap mache bie, e bie, ou menm ki gen yon pati nan kosa ou retirel. Ou pa efekte, ou la dan. Pande wap vin bay bilan katastrofik, an de konseye prezidentiyel. Moun ki reprezento la, nou le site nan korripsyon, nan fet chek moufle, nan promene nan hotel, nan ramase la jan, nan rale zam, brake chef e, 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 BNC. Men se kwa l'histoire? Palavem, voilà, nou popelasyon fak nou pa nan ans, ansanm avek oke okay, nou nan vole sayo. Nou soufri trop, nou pase trop mize.

Pe pa isi an sebe yon bo ki ton bom konen nou visye men pi an ap foute kase nan la ri atou. Si tout fèm wè nou dev vole sa yo, an ap flan nè den yo, an ap manifeste yon samak yo. Yo justifiye la ajan yo. Lè yo tap separe minister yo te invite yo. Lè yo tap monte konsey presidansyel set tèt yo. Eske yo te invite yo. Lè yo tap monte gouvenman alè chèche gari koni ki te di li mèm jamè l'pap touni nan peyi da eti vin chèche job. Eske yo te invite non yo, nou yo pa te invite yo. Dans celle invité c'est une manifestation pour venir valer gaz lacrymogène pour venir sang des sangs Et puis, ce n'est pas dans l'intérêt de venir manifester, non, c'est dans l'intérêt Parce que Koubaga est là, Koubaba l'a séparé, c'est se dans hôtel caribé, c'est dans l'Oasis, c'est hein? dans le Bess Western. Elle rend El chaud en lèvres, c'est ça, bien-aimé. Planification, séparation, vous fait ou même pas jamais qu'on Paske pandan yo ap separe l anle, yo la ge gang anba, ap tire kout bal 24 sou 24 nan touz oray yo, wap kouri donk ou pa ge ta pou fokus sou sa kap pase nan chamotel ant politisyen yo. Men kou yo santi yo pral sal, kou yo santi yo pral led, kou yo santi yo pral fini, yo konen pou yo fapel ansan mak pepa yisyen. Fok nou sispon kite neg sa yo, pran nou pou kapot. Fon trasyon ekzamp sou ro le makye sayo. Fon trasyon ekzamp sou eskla volote sayo freze se. Non situasyon pa karit kon sa. Ni e pa fe sens. Retire mi miswa ma broserye. 25 milyon de kesemande, mi miswa nan 25 milyon, 20 milyon geta boule ya, kot el fe ansan makli ki sal regle. Vin gen plis se sekirite, plis teritwa perdi, epi yo men yo vin gen plis chan motel pou yo dormi, pou yo fe kre entre yo. E ou la dan tou. Mwen bon, baka vin ise, e, devan la prese pou ap vin prezante bilan, bilan pou fe ki sa. Epi rapid mwen tade, Oui, Smith, se, son page nou toune, se du pase. Tante nou vorle. Nou freze se, se bieneme, fante kase egzab sou tout vakabonsa yo. Bon, lopre kade moi janshal. Wolè sa ap fèt wè wi tou. Mè lè l tap vèn minister agrikel tsy. I pa mètè nan bilan sanjou lè ap vèn zangitou nou. Sanjou trafik organ moun ap mouri pasi pala nan peyi da itsy. Pyes moun pa konti ki kote yo ap fèt nou. Yo pap mèt sa nan bilan nou ban ti wolè. Se paske populasyon an, nan ransan ran sanmak nou. Se paske nou jèn ou pep ki vi syè ki fè nou lan ap ransè nan figil toujou. Paske, si pep la pati yo pep ki visye kwa m sou vle, yo tap ge te chache kon ne kote nouye, nou ye, pi yo foute nou wakale yon apre lot. Yo tap tra son ekzamp sou nou, e kelke swa nek ki di, la vin chef nan pe yisa ge de bagay li pe tap chom aksepte fe. Lopren ka de tivou ole mou i jan chal, se tivou ole yo e, fan bayon nou yo freze se. Lopren ka tivou ole kouke yon bativant, ou lem deba bon, mou i jan chal. Owi, bilan gari koni, Sanjou goumen, sanjou akizasyon, sanjou traktasyon, sanjou soufrans pou sak pi febyo. Evre ti vole, moun pa mette sanjou apyafen nan zangino. Sanjou gen t'achte kay, sanjou gen t'afin milyonè, sanjou nan brote nan tout minister. Sanjou ou deklare minister agri kilti se minister pi piti ya. Menan sanjou sa kanmem. <laughs> He, mi miswa ge la ajan nan men, san favel. Nan sanjou sa, imajin nou, son bel rekot diri ou tap ge tangenye. Nan sanjou sa tap ge rekot mayi, nan sanjou sa tap ge rekot poa. Men nou tout gofle kon nou nan chan motel, nap mache negosye, nou yon ap mache felago kache nan deye lot. E son jem te di ou pa borisit pe pa isye, go malediksyon seksyel ki tobe sou tet peyi ya. Si nou pa retire politisyen sa ou tout la senk djounen ki gonfle kwa yon nan chan motel kap fe anji, e biye goun malediksyon l pap jom, demons ha pap soti sou tet peyi ya. Trop vole nan tet peyi ya, frezi se. Trop koke, trop esklav nan tet peyi ya pe fe nou pase mizel pa fe sans. Ou dal ti vole. Le op negosyon pa jom tende yo. Men koupou bou e gaz la krimojen, koupou bou le kao chwa yo fe an apel an seman pep, paske gomba ga yo ap chèche, nan men sa yo ap denonse a ki son lot volè, yo pa jwen ni. Ou bien yo poko jwen ni pep a isyen. Kale jow. Kelke swa vaka bonk vin relo la, poudou al manifeste, foute li bo akale. E mwenk dousa. Bal bo akale, pason pa se mizè trop. Le yo nan chanmote la ap diskite. Lè yon ap kwaze an sema klot, yon ap siye pou ti kat 20 mil. Yon ap siye pou yon ven minister. Yon ap siye pou yon pran 2 milyon, 3 milyon, kache nan kesyon zangi, ou pa jan mtande yo. Yon pa fe souf. Lè yon ap kwaze an sema klot, Laka yu biye nan otel, yu nan patre nan maman lot, yu nan plote chabo an den maman lot, yon pa invite ou, pase se separe yon, separe pe ya an plizye mousou. Men kou yon senti, goun mousou yon ta supose joun ou biye, goun patik ten nan bouchou, yo, yon sou ou poupè di, yon pousse grif yon, wiii, pepl ap soufri, sanjou se si, sanjou se la. Tout se volen, kimbe vaka monsa yon, fout yon wakale paske yon pa itil nou, o oh merd. Le komplot ap mare pou monte konsey presidansyel al chèche gari koni pou vin premier minis. Nan pe ya? Prese sebyenye so, men se ton sel diskou. Se tout krem politik pe ya. Ki krem? Kras! Sa ou se kras, sa ou pa krem. Non yo wak a krem. Sa e kras yo e prese se. So. Pa konfon yo. Yo koman se pa mem let se vre. Krem kras men pa konfon yo. Yo nse krem lot la se kras. Grasa yo nou pa ka kontinye kite yo la. Si le yo te vet yo pa te fe mamit, pa panse, le yo fin seche freze se bieneme, yo pra le fe mamit. Mta reme we mirak sa. Mta reme we on mirak kon sa. Ouwi? <laughs> e si mwen fete freze se bieneme, mba kache di ou mba pache ton tigo demayi, mmetel boui, mfin kout li apre sa mal plantel. Pou mwen si la pleve tout. Pase mwen kon yo pa fe peyi nan aza. Yo pa fe peyi sou chans se planifikasyon E non selman sa tou devlopman se pa chans Son plan ou genyi Ok? Nou kles ou sa Ou vle lot la bay reziltat Tandis ke minister ou genyi Under gouvernement lan Se vole la vle ba ou Nou tout kampes ou vole pou vle lot la Li men mi bay reziltat E li men la vle tou nou lot ba Nous, toutes ces volées n'ont pas ces populations en bêtise, qui ont souffert, qui mourir, je ne dis pas, c'est qui a fait actualité. Dans la coupe entreprise, c'est le monde qui a Ça sort-il par so rentrer, ça sort-il par rentrer, ça sort-il par rentrer. La police là-dedans, la gang là-dedans, politicien là-dedans, homme d'affaires là-dedans, y a coché les monde, frère et ça. Un pile médecin infirmiers impliqué dans Zach tout. Il a juste ouvert le monde, prendre prend rien. E pou pa joun moun nan kon. Se sa kap fet aktuelman la nan peyi da iti. Ge kada vyo joun yo di se sakrifis. Non, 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 non. Se fon yo fon moun nan. Yo rache ren, yo rache kel, yo rache fwali, e pi yo metel nan glas kon fase yo transportel yo alansan makli. Juska prezon ni premier minis an menm tanpe pa isyen ki se minis interyen poko jom prononse sou sa. Mini justice wou orlej Kap mache kase kaye ansyen preziden o te asasine pou ko jom di waye sou pati sa. Minis afe etreje pou ko di anye. Minis anviwonman ki ge kontrol zan gi minis agrikil ti tou. C'est frère c'est bien aimé, nous avons fouillé la zone à Calalo. Pour ne pas quitter le pays, nous avons bien fouillé ce qui a qui a pays d'Haïti. Il y a une bâtiment. Et puis tout a la bâtiment, il y a une autre, oui. mette gros bils, botli, puis il photo, il oui sans 100 jours. travail travaille, il y a un passé. Et puis l'autre, il vient. Non, sans jours de souffrance. Oui, bilan katastrofik epi bi minister ou la ladan la vole la bo manje ladan. Ti si visye, ti malonet. E medan matmonsel, se mensye lem nou preparo pou foute vakabo wakale. Oui, se pa blag pase. E vole mo yon chal geta anonse li menm li chanje strategi. <laughs> e, men nou pa chanje diskou. E nou pa jame chanje diskou. Fok tout moun vive kou moun sou terre. Mm, sou te peyi da iti, te libetè. Wout nou pran la, chaje ak pikankwen na, men nou pap kampe jis kobo. Non, nou pap ka kampe. Kampe na kisa. Boye vole nap vole moun kampe. Ah, ah. Aton, chimè sa nap pran la, nou ba wol babo. Nou ba wol babo. Nou pa ba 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 ta ka kampe la dan. Nou pa ta ka ke bose la dan nap vole. <laughs> De fwa la moun nan tou bagay, fon analize l, jis nan fon, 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 bou kompran. Chimè nap pran la, Nou pap kampe, i ge pik an kwen an ap avanse. Bo, selik pemet nou riche. Selik pemet nou achete kay nan 3 jou. Selik pemet nou mette piti tou nan go universite al etranje. Selik pemet nou volen. Selik pemet nou fe gang. Selik pemet nou tou ye prezident. Pak a ge kampe, a delante kontinye. Pase si yon politisyen, pa ou enan, kafou peyi da iti, ye la politi, stap mesye, en, en, an fongade deye. Pase la bagala komplike. Nou pak a kontinye ap pike devan, paske... Gon kote nan prive se non tou nap toube non tout. Mel dou pa ge kampen ap kontsini avanse. Avanse nan ki sa? Avanse nan fet choul? Avanse nan mache boule ka od chou, fe manifestasyon krasen a fe moun, pou ka jwen pos, kou jwen pos, epi piyes moun patando? Avansè nan ki sa nan, ma chefe sak san kompren yo abjou re devan ambasade Ameriken, devan ambasade Fransè, devan ambasade Kanada, e boutan kou dat fèt yo rive ou, ou getan nan ki zin nan. Wap eh? bwèd do poul? Wap bwèd do taki? Ou nan tout la kou wavè ekras peyante pou manje? Le fèt pey yo toujou la, bel kosty mousou bie prop, Etandiske sak pou haisyen, sak pou ti haisyen pou l komprende dimansyon listoale, non selman sa tou. Pou l komprende ke peya pa ka livre konsa pou yo kampe, pou yo batay, pou yo reflechi sou dat zanset yo temaki a se manifestasyon pou le ka wot choufe la don, toujou senti sou, toujou senti si. E batay la sa. Padan ap jure les Etats-Unis, le Kanada, pitita madem nou la yo ap bien pase, yo nan konsu la yo ap vole. E batay la sa? Se shime sa nap kontinye fe? Pe pa isye, pa di m pat palo. Ma le ansama kousou, kouaz ansama vek vakabon sa yo pa fout yo baka ale. <laughs> e bien, pit apit rispou toujou. E m te sezi, we! A pa, fet desaline sot pase la m pa, we m bojansha la bouke flel la l depoze nan pie papa nasyon. I pa pitit lankan? Ah, pado, pitit Jojo Ashin tonye kounya. <laughs> Eh, yeah, ba se denye man le konsey prezidentiyel de monte se. Kanada kontan, la Chin kontan, l'Amerik <laughs> <l 'Amérique> kontan. <laughs> Tout moun kontan, sov de sa lin ki pa kontan, i bat site nou yon. Mm. Oui, se petit Washington li ekon, nyam pa kon. Kyes ki papanda si yo la wisi? Ni ki de sa la? Oui? Ah, kason. La <laughs> se petit George Washington li, ba anan ba sa do al tap manje? Ah, oui. Eske le fet peyi da it si... Pour arriver ou qu'on ouais les chita ensemble avec toute mob parti politique ils a réfléchi il a mangé ensemble la fraternité Bye -bye, go, ça c'est chaos tu ne le, boule, le ça. mais l'autant de 4 juillet pour arriver depuis deux ils ont commencé bien passé bien manger. c'est petit Washington yon, yeah! Pas petit, nous, petit, petit de, yo yeah uh et pas de petite non petit petite petite ah -huh. ahem E freze sebyen eme, yo fè job chou labye, yo fè job CIA biye, yo fè job dret labye. Ve zo, ve lot, la ansama ve tout vou lè sa yo kap pase nou nan betiz. Kit se gari koni, kit se konseye prezidentiyel, kit se neg kige moun yo an dan gouvenman, e konseye prezidentiyel wè kap pale, kelke swa koto kwa zansama kyo, ne négligez ces vieux parce que toutes ces volets pendant y a souci dans l'État ou même moi de sécurité dans mes yeux les en hauts-élevés discutent au patron de pas faire souffrir les affaires mais quand ils ont senti intérêt ou menacé ou bien ils veulent plus ils prennent la presse ils viennent faire appel ensemble avec Pep Madame qui Pep par contre malais ensemble à coups sous qui t'es au à utiliser ou au guepoulé vous matin ou gratte un bar ou pèse le oiseau j'aime des madame mademoiselle mademoiselles et messieurs Si lak ou lakay ou tre tel tak te ou savan, le blan vin lada tout pa panse l pral batay pou l tre tel tak te ou mbo kote. Lap viv ansama ve ou, ladan tak ou savan. Me pa panse tout wap ka kite lakay pa ou, ou prale lakay loup pral viv ladan tak ou savan. Pa ge bagay kon sa. Ou kon wengi de zami ou genye. Li vin lakay ou lfe salve le, me kuri de lakay li tout bagay sou kontrol. Pa man se si, pa man se la. Ebi, ou kon sak pase? Se pa zan mounan nou ki san prinsip, se ou menm ki san prinsip, se ou menm ki pa met prinsip sou zan miyan, lè la, la pantre lakay. Li rentre l kouche, l fè salve l pompe, mè kou mè mwen l lakay pa, mè zan pantre la, maman pa vle, pa fè sè si, pa fè sè la, l ap observo tan zan tan. E bi lakay pa ou, li rentre l manje, l gaspye, l fè tout bagay, se ou pa met prinsip sou zan miyan. E sou pa met e prinsip sou li goun l l ka, rive l mette ni ou mè mak tout fan moun deyo l prinsip la. E ou pa kal ka fel lakay li. Se relasyon Haiti ansanm avek les Etats-Unis d'Amerika. Volte, fwese se bien eme, ki leve bie seryel, mette ti vesli sou li, ou rapplo komal te rive nan peyi les Etats-Unis, son se sol te pran nan avyon ou to. On ti wou li bagay avyon an te gonti probleman le hay, ou vou el dan le, basi el li vin fe avyon an lou, ki fel pa kal rive kote le supose rive ya. Don, volte aranje li parce ke E, eh, li gen informasyon, <laughs> nan men li l pral renkontre ansem avèk prezident Brezi la, lou la. Aksyon sa pase yerswa, freze se bien eme, ambasade Haiti nan Nasyons Uni te planifiye, yo renkontre ansem avèk prezident Brezi la, epi Leslie Voltaire fe konen ambasade a te montre let la. Men, menis Dominique Dupuis, pale ansem avèk ambasade a, li di ambasade a konsa, randevou ase pou gari koni ansama vek lou la, set kesyon de Leslie Voltaire, floch misye basè ou pa rekonet, yo, yo baroun koman l fè tombe les Etats-Unis, Leslie Voltaire ka pe eksplike. Le Leslie mem, li Le vini, la kouri tou sou etou et bouke, li kon nan ki espas reynyon tap fèt, pou la l pote bourre pou l antre, se kiritè lou la, yo fèmè pot nan fi gil, blo yo di l pati toutous, bète, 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 Yo couri d'elle à chercher contre gré ça vient faire là Mon président a parlé ensemble avec mon premier ministre et avec nouvelle ici même yo dit c'est deux chefs d'état qui n'ont discuté et mes de, de eh, santé nous ka comprendre tension tout monde a bataille pour yo belle au niveau international et puis la caille nous ta tant qu'on pas cochon tout mon salope et mon ça nous veut pour respecter eh? mbague mbague travail me faire respect Eh bien français bien aimé après déception ça oh oh Voltaire dénonce un coup d'état diplomatique parce que a pas de quitter l'entrée. Diplomatie, c'est champ présidentiel. Il a planifié coup d'état. C'est ça Voltaire dit Elle dit si y continue à gérer diplomatie, l'a coûter les Tête l'a tomber. Macron qui côté mais après tirer tête lui côté. tête Et révoquer et remplacer par un autre prap vous You understand? Tout se volè, tout se kokè. Jodi a, mèm apre di, ves se refufre, se sebyenè, mè, pou konè. Nè gyo, nè gyo fò yò alè nan Nasyons Uni, fò yò alè, fè ti foto, konè. Fò yò, fò yò toujou gen ti foto, pe pa yisi. <laughs> e bè, li kite Haiti jodi a, li pase nan aéroport ou sen l'ouverture, pou komprèt. E pi, li bay lanme ansanman avèk menis ekonomi a finansman ba jan mwè figil la, ki toujou goun chapouk bouchè tout jel, epi li pran avyon frezise, li vole, li kite le peyi, pa datan sa, <laughs> edgar le blan li men, nan avyon, lap debake les Etats-Unis, konseye prezidentiel, les li volte se peti dejenè la pran, mhm, mm Fè ti deje ne travay avèk organizasyon latino-amerike? Enerji? <laughs> Ou konè? Yo te tou yo jovnel poukou. <laughs> Son kasyon de ki eskap pa se pi bel? Son kon kouk genan l'internasyonal la? Fè mal fè foto tou? <laughs> oui, se ti foto. Se ti manje. Degaje nou, monsie. Degaje nou. Batay, batay. Ambran? <laughs> Konseye prezident Siel Leslie Voltaire te prezè nan ouverti 79èm. Assemble General Nations Unie prezè sli temwanyè engajman ak determinasyon pou defon Aiti avèk dignite ak respè. Padè la valorize eritaj istorik peyi. Abon ti vou lè apre, apre de zot douvin vey. Valorize Aiti nan ki sa. Kame ou valorize peyi? Kache apè nek vou lè mesyè. Sa ou kwa l reysi ya vek peyi sa? Kale zon lontan sa sepe pa yisi. Kale zon lontan sa sepe. Mouve planifikasyon, sa pa kont sa, sa pa kont sa, sa kou avan sa, sa getan a planifyan sa mak sa, sa kwa sa prezidans sa, sa pran peti dejenyan sa mak sa. Tout moun sou pase bel al echel internasyonal, degaje nou. <laughs> e nou kwa l reysi ya? Mwen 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 mwen, mwen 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 mwen, mwen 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 mwen. E bi, e pou moun reis si frazise bien ime, mwen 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 bagay. Ki sa ke fe Poutine, Poutine? Se paske lgon staff. E defwa, Poutine ou ek devan sen nan, se pa lik pipi san nan. Men se moun ki kampede el la. Se lik anraje. Ou ka pa so pren Poutine e pi, tout bagay fini e poutan. <laughs> el la ou pren nan chou pase. Gren ki de, ye ya, ya lipi di si toujou. E koman pe yisa ou funksyone? Le gon gren ki dey ki strong, frase se bieneme yo batay pou yo gon lot ki pi strong toujou. Men an peyi da Haiti, se de reje, se de fatra, se de krasan krasan ap fonksyoni frase se. Tout moun ap batay pou yo passe bel. E bouye nou. <laughs> mwen men, mwen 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 konen go profep kreol ki di pi se gaye pa ki men. Bon. Kesyon rol te kalbra la parol la. Bon. Sa pa deranje. Mwen li prezante tet li kom prezidam te deja di nou sa. Paske si nou taksep nou malpropte kon sa, nef prezi dan nan teton peyi pa gan ek pap fet. E nou kon ne sa te fet deja nan peyi da itil pa pre yisi, men kome ta do ne politisyen nou yo se nefret, e nou men nou aksepte brevo mi chenyan sa mak yo. Apre yo fin vide la te. C'est normal pour continuer passer nous dans bêtises, c'est normal à l'échelle internationale pour l'autre pays à traiter nous de trous de merde parce que nous de faire décantation entre fatras, pou pou ensemble Tout autant nous quitter politiciens senti pou pou esclaves esclave talent esclave Salon, raret sayo, rak do kalè politik sayo Haiti pap sot l'arive la, wason jè mdè dou sa An nkite ko zè san ap travese nan lot dosye rapide Pasa, pasa, nan chan mas sa freze sa bienemè Li tal fè seremoni devan piye papanasyon Chapo kabay Si son nou souplej de salive চেটা চাব